lontan pase w gen Blondie, man. Yo, my nigga. Stop that shit, man. Yo, man, misye pa respekte tòg menm non, man. Epi ti motherfucker yon tòg li te ye. Li te tèlman tòg fanm fè moun pou li sou Facebook. Misye pa tòg menm non, m wont wi menn. Baz pam map enga ou ta voye pou fè kaka sa. Se fucked up man. Se Dipèflèks, tonnè boule m Dipèflèks man. Misye fucked up wi man. Dipèfèk man wè m tout sou. E pa bagay m renmen fè, ou nan djaz, djaz ou, ekip, Shabba frè m tout moun konn sa men wap kaka wap fè yo la menn bagay ki nèvan wi menn. Misye genlè bon dlo, move dlo bòbòt menn pa posib menn. Non Tupac pap kontan ni Biggie non menn. Menm Snoop pap kontan non menn. Nèg la fòk ou yon atis ou ye wap voye l pou fanm ou. Flanè ap voye l pou fanm ni cheri I miss you map e pou fanm ou voye l. Ou te kite kilòt la lakay la men ni tu peux mettre chérie map panse avèw I miss you men bwam rèd ou bay tout pawòl motherfucker a moute lay la pran 100 on fucking kilòt pa bliye Blondy on lè te lage on kilòt fouk la te sal pa gen moun ki konn ki sant li te genyen kounya ou rale kilòt menm on kilòt whatever sal te ye wap pran sant e lè moun ap fè kò yo pa bliye lè ou fè kò yo ap mete retire bagay nan vant met nan mouda. Bouboun nan bay vye dlo. E dlo sa w bwè? Motherfucker a. Yo, m rayi misye menn. Pa pou m ta. Ban m pran kou. Nou poko fè menm gen 30 minit toujou. Non, m fache. Ou konnen m ap di misye. Ou gen kòb menm si m pran lòt bagay. Ou konnen m ap pran lòt bagay kanmenm. Non, misye nèvan menn. Yo! Bon lòt fanm lan li menm an se fanm misye a k ap fè kaka, k ap di misye gen ti zozo e regrèt li regrèt nèg la k al nan bagay madivin li. Kilè li la? 11 è 37 pa gen timoun k ap gade live. Sa bagay kaka misye ap fè. Men m pa ka konprann ou s on chantè on djaz. Ou renmen avèk on fanm wi, tout moun s on fanm ki popilè, fanm nan nan biznis, fanm nan ap fè gwo kòb. It's ok wap byen jere wap woule bèl jip ou apatman w peye, tu peux mèt tout bagay ou peye. Ou fè tout kaka w yo, kanpe devan ki otèl sa, mete ajenou w atè, mande maryaj, fiyanse, pa gen pwoblèm. Fi a poko divòse ou mande l fiyansay. Ou fou nèt ou menm ankò yon fwa. Fi a gen rezidans li poko gen paspò, so li poko ka ba w papye a. Si se dèyè rezidans lan ye kaka wap fè menn. Yon moun ki di gen timoun, pa gen moun ki di gen timoun nan, gen pou wè l gen nenpòt 40 an, menm jan laj avè m. Men frè men, misye, yo men, misye retire onè flannè wi men. Bon moun gen mande request pou vin nan, eh m pap pran nou nan live sa papa. Live sa nou pa ka pran responsabilite sa, e sèl mwen ki gen dwa sa. Shabba ou mèt tou fache avèm, ou wè kaka sa m pap prann. Misye ka kraze djaz la. Ou wè sa misye fè la, misye ka fuck up djaz la menm. M pa bezwen konnen. Ou wè sa m pa nan kaka. Pase misye pi renmen, misye plis ap vann Blondy fanm ni plis ke l vann tèt li avèk djaz la wi. Misye fou menn. Prefere misye t al fè reklam pou pat kapòt wi menn. Kounye a w imajine w D-Perfect ap fè reklam pou krèm, pou kilòt. D-Perfect, you fucked up my nigga. Yo man, misye pa dwe kite pèsonn pran bagay sa non man. M annik wè bagay la sou promo tèt mwen pati men se m konn ap pran sant koko fanm mwen, kilòt fanm mwen, ou konprann? A fanm mwen menm m pa ka mete l sou rezo sosyo man. Gon moun ki di m egri, egri kisa? D-Perfect avèk Blondy ap janm gen menm kòb avèm? Al konyen. Bay moun Blondy yo ka vin pale kaka. Nou konnen m pa pran kaka sa, mande Blondine kiyès mwen ye. M sezi men motherfucker ap pran sant kilòt. M pa gen pwoblèm non. Se tout afè nòmal ou renmen fanm ou ap fèl. Ou konprann cheri? Men metel sou rezo sosyo kòm atis la li lèd. Pa gon video call ou menm ak fanm nan. Yeah! Di fanm mwen cheri I miss you. M te dwe nan fouk ou map tete koko w, fè tout lòbèy wap tupe mèt nòmal nòmal ti motherfucker a li menm lagel sou rezo sosyo. Yo kòmanse an kaka tou wi. Kòm Blondy renmen buzz, li kontinye nan buzz. Nèg la, ou plis vann lanmou w genyen pou Blondine nan oubyen whatever sa l ye. Èske lanmou l ye vre? Sa yo di la? Ki bò pou m te ye? Ou pa gentan wè Ayiti m ye? Depi m wè Dipèfè gon kote m ap goumen avè l. D'avoir dérespecté les flanneurs. Misye fucked up, man. Ya ban mwen sa. Ou pou wè kilòt sa gen nenpòt 8 jou sou fanm nan. Non men pa bliye gon video madan T-Perfect te li tap montre tèl bagay kilòt lap mete epi kilòt la fout kilòt la te sal. Bon imajine w se menm kilòt sa. Nou sispèk son kilòt nèf misye achte kite pou fanm nan. Misye ap trip. Pase depi yon kilòt sot nan fouk yon fanm li pa menm jan ankò non. Pa mande Bondye semèn règ. La mort de Roland. T-Perfect retire lonè ayisyen. Yo ta sipoze arete misye. Nève la. Yo sipoze arete misye. T-Perfect m ap goumen avè w nenpòt kote m ye paske ou pa fè lonè gason. E ou gen look tòg. Kounye a ou menm ou derespekte tòg. Ban m wè bagay. A video chèch nan bouda misye wi. T-Perfect, you fucked up my nigga. Ou raz. Non Laroche, m pa ka bay malere a chans, misye fuck up. Wi m konnen misye gen 2 ti fanm ki avili l, li leve fanm sa, fanm nan repwoche l, mande lajan, live, fè dis, fè sesi, fè sela, men kèt man! Ou poko jwenn yon moun k ap ba w bagay, se pa konsa pwòp non. Jere ti pati sa ou te dwe pran fanm ou, kenbe fanm ou, ke l ti bay e pou ou menm ansanm avèk fanm ou l ye. Men yon bagay w ap pran Sant kilòt, bagay mete live sou rezo. Ou son timoun vre menn. Ki laj ou menn? Nève. M fache. Gon moun ki di m konn fè ti bèf. M fè ti bèf toutan menn. Ti patnè sa, w ap bat kò w lontan. Nou konnen men m pa kè followers mwen. Followers m gen, m gen yo deja. Sa yo di la cheri? Gon moun ki di ki nèg sa k ap pale. A kòb mwen m achte l. Bon gen Miss Riley ki di le roi bebe misye just raz yeah. Gen moun ki di Gen moun ki di Desalin pa rekonèt D-Perfect. Tonnè boule m Desalin pa rekonèt D-Perfect. Mesye yo di menm lapolis dèyè D-Perfect, menm Izo dèyè D-Perfect nan moman. Mesye met dife pou D-Perfect paske l retire sa l ap fè a. M pa ka konprann bagay sa mesye. Tout bwè m ap bwè a la mesye e bagay D-Perfect la ki twouble m wi. Gon moun ki di le roi ou soumoun anpil. Wi soumoun anba live mwen an. Ou soumoun anpil anba live mwen an. Ban m montre w cheri a. Chans ou te gen ou monte ladann. E pa entènèt ou ki pa bon se mwen ki retire w. Nèg la anba live mwen li di m soumoun. Ou pap janm wè l ankò. Nè, wè l te konn wè l. Avantaj mwen genyen, m pa kè e mwen l ye. Ou wè jodi a m fè tout moun ap pale de rap. Sa yo di ankò la? Yo plen moun la? Yon moun ki di pou m fè l kado yon tablèt. Ki bò yo vann tablèt? Ki mande l ki tablèt? Tablèt kokoye, tablèt pistach, oubyen koko, en, zanmann. Ki tablèt li vle? Ok bro. M vle yon tablèt. Ma pitit fi m la. Misye genlè nan fè ti bèf, nan fè zonyon, kaka voye lanmenm. Bon patnè anba la mande m yon tablèt. Fò presize ki tablèt. Kokoye, zanmann oubyen pistach. Nèg la mare bouboun nan mouda l li mande m yon tablèt mezanmi. M ap tann yon voice note la k enteresan ou menm ti pitit. Ti seri l ap gade. Bon gon moun ki di m pou m ba l 20 dola US. Tou mache ak kapòt ou epi vin a tout grès ou. Nòldi Apache! Manman Blondine gen dwa fè gwo maji nan mouda Ti Perfect wi. E sa fè mwen lè w tande tout bagay, m pa ka pa respekte Florence menm. Men Menm Natacha gen pou kòmanse yon lòt moun menm. Shit man. Nèg ki di pou m ba l 20 dola US la, ou gen bon kapòt, bon lwil, bon grès. Motherfucker. Ou pa fanm mwen k mande m 20 dola.